Hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere nou byen, m espere nou anfòm. Jodi an la m tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an guys, se yon videyo mwen pral pale de Florence. But, sa mwen pral pale an, li konsène Blondedy tou. Ok, so avan m kòmanse avèk videyo sa, m ap di mèsi avèk nou chak grenn ki abòne ansanm avèk chanèl la, e byenveni avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la. Yon gran mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa, ki pral like, ki pral kòmante, ki pral share. And yeah, mèsi anpil guys, mèsi avèk nou tout team sa sa yo, mèsi anpil anpil. Kontinye sipòte m, tout moun k ap sipòte m yo, kontinye sipòte m. Ok, jan ke mwen di l lan, se de Florence mwen pral pale. Konsènan pwogram Florence te al jwe yè swa lan, Maryland. So, se de sa mwen pral pale. Ok, and pa bliye tou guys, mwen pral, s'il le faut, depi m ka mete l, m ap mete yon ti voice pou m montre nou kote Florence, pou nou ka tande, paske m p ap ka montre l, pou nou ka tande kote Florence te tankou kòkòt ak Figaro, ansanm avèk Blondedy Ferdinand, e kounya la, pou Florence ap trete Blondedy de, you know, so bagay sa vrèman, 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 I don't know. Bif sa vrèman twò, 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 I mean, bif lan rive twò lwen. Bif lan rive twò lwen. So, yeah guys, m ap kite nou pou nou tande voice lan, epi n ap tounen back, ok? Kim Pie, my juicy, juicy bear. Failed to call you babe. Alright guys, nou pase nan bagay serye kounya la, ok? Gon bagay k ap fèt sou Facebook lan la, nou bezwen pale de li. M pral rele business partner mwen, my baby Flo, my boo, my sweetheart, my pumpkin pie, my juicy, juicy bear. What else? Everything. Let me call you babe. So, yeah guys, jan ke mwen di an, mwen tounen back. De sa mwen pral pale jodi an guys, se yon videyo kote mwen tande Florence di konsa, se yon sèl, li pa konnen pyès lòt queen, li pa konnen lòt queen, se yon sèl queen li konnen ki se Queen Elizabeth. Se queen sa li konnen. So, apre sa, li di ankò, tout lòt queen yo se queen K, K. So, eskize m pou ekspresyon an, but yeah, se sa Florence di. E se pa moun ki di m ni, se pa ekri m wè yo ekri l sou nèt lan, m wè sa, m tande l ak pwòp zòrèy pa m, Florence ki di l, tout lòt queen yo se queen K, K apre de Queen Elizabeth li konnen kòm queen. Kidonk, nan sans sa, m wè Florence ale twò lwen ansanm avèk bif lan. Florence vrèman, vrèman, tout nan chante Florence yo, Florence se pwen l ap tire, se joure l ap joure, Florence se yon moun kòmsi li fè de mizik, tout se prèske menm bagay lan, tou lè de se prèske menm bagay lan, di betiz l ap joure. I mean, m p ap di di betiz non, but jan ke li fè bagay lan, li pa fè l kòmsi li fè bagay lan parèt like tankou se yon moun. Ya m lan vrèman kontan ansanm avè l e li vle moutre sa. Antanke yon moun, menm ke w wè tout nasyon ansanm avè w, menm ke tout nasyon an ta ansanm avè w, paske w pa gen tout nasyon avè w vre, menm ke w ta wè tout nasyon ansanm avè w, ou pa ta sipoze ap pale konsa. Yon swadizan yon atis, ou vle tounen yon atis, bouch ou pa sipoze sal. Ou sipoze mezire sa k ap sòti nan bouch ou. Ou sipoze mezire sa k ap sòti nan bouch ou, pa ka ap pale pou ap pale vèbalman konsa, pou ap pale like kòmsi, pou ap bagay konsa. Paske vrèman vre, m pa konn tande chante Blondedy yo gen, like, lè l ap chante kòmsi pou l ap fè chante, pou l ap tire pwen sou ou vrèman, li pa fè sa. Li just rele tout moun ka konsidere tèt yo tankou yon queen, ou menm ou se yon queen. Blondedy se yon queen, tout bèl fanm, tout fanm se yon queen. Li pa fòseman fò kòmsi fò l te, kòmsi jan yo di l rèn this, rèn that, epi pou yo di se yon queen li te. Ou menm tou ou se yon queen. Ou ka toujou konsidere tèt ou queen. Ou ka bay tèt ou non queen. Sa pa vle di, sa pa vle, sa pa mean ke ou pral. Franchman, Florence vrèman, vrèman rive lwen ansanm avèk bif li an. Florence vrèman, vrèman bagay, paske ou pa ka fè bagay lan konsa. Lan sans sa, m ap bay Blondedy 10 sou 10, Florence 0, paske Florence toujou ap tire pwen, li toujou ap bagay. But Blondedy, depi w wè, even avan yè, m ap gade yon live Blondedy, kisa l ap pale? L ap pale de pawòl gason ansanm avèk medam yo. Se de sa l ap pale, li pa fè live lan pou l ap vin tire pwen, pou l ap vin bagay. No! But ou menm ou fè l diferan, si w bezwen vrèman tounen devni yon bon atis. Se pa langaj sa pou genyen, se pa konsa pou w ap pale. Lè w ap pale, fò tout moun, fò tout timoun, tout jenès la, tout granmoun ka swiv ou. Ou pa ka pale kòmsi ou pale vrèman very bad, like, tout mizik Florence fè, Florence fè l very bad. M pa fanatik Blondedy Ferdinand, m pa fanatik Florence, m pa fanatik Rutshelle. Depi yo fè yon bon bagay, bravo! Bravo depi yo fè yon bon bagay. At the same time, ou pa ka pale pou ap tire pwen sou lòt la konsa. Pou ap di l se yon queen kaka. No! Bagay sa yo pa sipoze sòti nan bouch ou, antanke swadizan di yon atis. Bagay sa yo pa sipoze sòti nan bouch ou. So yeah guys, se te videyo an sa. Jan ke mwen di l lan, m ap wè si mwen ka kole yon ti bout lan voice kote nou tan, kote mizik lan ap pase ke ou tande Florence, Blondedy k ap rele My Cutie Pie, My Juicy Juice, kote sa e lè Florence te byen avèk Blondedy, Blondedy t ap rele l konsa. Epi tou nou pral tande kote Florence di konsa ke se tout lòt queen yo se queen kaka. So nou pral tande sa, ok? Pase m vrèman, m wè Florence out of control, like, Florence vrèman, vrèman pa gen kontwòl bagay yo. Like, Florence, anfen, Florence vrèman pa gen kontwòl bagay yo paske ou pa ka pale konsa. Ou pa ka pale konsa paske se pa li menm ki di w pa rele tèt ou queen. No. But ou menm e pa w chwazi rele tèt ou CEO. Pa gen moun ki gen okenn pwoblèm ansanm avèk sa. Blondedy tou te ka rele tèt li CEO paske Blondedy se yon moun, se yon fanm dafè li ye. Menm jan ansanm avè w, but li chwazi rele tèt li Queen. Ou pa ka di konsa, oh, tout lòt queen se queen kaka. E m konnen byen se avèk Blondedy w ap pale. Tout moun konnen byen se avèk Blondedy w ap pale. So, yeah guys, jan ke mwen di lan, Florence vrèman pa gen kontwòl ansanm avèk bagay yo. Florence vrèman bezwen korije lè l ap pale, kijan pou l pale. Paske menm ke w nan bif ansanm avèk moun nan, sa pa vle di ke chak tan w ap pale pou w ap tire pwen sou li, sa pa mean that, li pa ka rive jiske la. So, yeah guys, se te sa mwen te pote pou nou, se la m ap mete fen avèk videyo sa. M espere nou te renmen l, nou te like li. Si nou renmen l, pa bliye ban m yon thumbs up, share videyo avèk zanmi nou, fanmi nou. So, n ap wè nan yon lòt videyo ankò, guys. Bye!.